Pitit gason m, kòman w ye? Monchè, dènyèman lè m te pale a, m te di m t ap voye yon bagay pou ou. Men bon, m pa t gen chans fè sa, paske bagay yo anpil nan men m. Epi, jan m tande bagay yo ye la, m wè nouvèl yo sou YouTube, sou Facebook. M di ban m rele w. Epitou, m te vle vini pou desanm nan la wi, pou m vin wè fanmi m yo. Men sanble, pa gen mwayen ditou non. Tonton, bagay yo vin pi magonmen pa bò isit. Ayiti tounen yon peyi ki nan fè nwa, menm si solèy ap klere gran jounen. Mete sou sa, pa gen okenn kote pou Nwèl ta selebre nan mitan fatra k ap taye banda nan divès kwen. Kidonk, kafe nou kontinye koule ak ma. Tonton, sòti janvye rive mwa desanm sa, anyen serye pa regle. Se plizyè milye moun ki tonbe anba bal, chif kidnaping nan pèsòn pa genyen l, travay revoke anplwaye, lekòl pa ka louvri vrèman, anyen pa regle. Ou pa ta di menm laj pa ogmante sou tèt Ayisyen pandan move lavi kontinye ap blanchi nou chak jou k pase. Bagay vini menm ann Ayiti pa pou demen non la. A chak fwa m pou m fè yon ti vini, tande bagay yo vin pi mal. Anpil bagay manke m nan peyi a. M anvi mache a sandal, m anvi mache a bout chòt, m anvi mache a kalekò. Kwè l ye la, se tout moun k ap veye kote y ap met pye yo. Kidnaping, bal mawon k ap chèche tèt kòm sib elatriye. Pandan Ayisyen ap veye grenn bal, pa etone si se mank grenn diri k ap touye moun nan divès zòn nan peyi a. Grangou a pa piti. Ooh mezanmi, genlè sèl Bondye ki ka di yon mo wi. Bagay yo vin pi di. Anpil jèn fanm ak jèn gason ap soufri an silans. Gen sila ki menm tante touye tèt yo. Hum. Tonton, pandan m ap pale avè w la, nou dwe klè sou sa. Pou kantite efò m fè nan lavi m, a laj mwen, m pa ta dwe ap veye bouch moun k ap manje. M pa ta dwe tann se yon pwochen ki lonje men ban mwen. M pa ta dwe ap kache lè m wè yon ansyen kondisip mwen. Sandout, yo ta pral raple m jan m te sou lekòl, epi jodi a lavi pa sou bò m. Menm foto m pa vle fè ankò, tonton. Figi m gen manch, m dekouraje. Konbyen tan nou la? Hum, m pa konnen. Podyab, tande vwa li. Tonton, nan yon peyi, menm dòmi pa fasil, kòman yon jèn ka reve demen yo? Anpil ladan yo k ap soufri la, se moun ki te ka ede Ayiti tout moun ap espere. Si nèg isit te pran konsyans, te mete enterè pèsonèl sou kote, nou pa t ap soufri konsa. Woy! M tande yon rèl wi! Talè wi tonton, ban m gad sa k pase. Se yon demwazèl k ap kriye, k ap plenyen tray li. Pandan mwen menm tou m ap konnen soufrans pa m, men sa domine m anpil. E depi yèswa l ap kriye. Kòm jèn gason, hum, yèswa m ap reflechi ak lavi jèn nan peyi sa, m pase nwit lan, se dlo ki te pè koule, men zye m te dispoze. Menm si nou p ap fè anpil tan ap pale, ban m fè w tande l, tonton. M pa santi m kapab. Fè 2 jou, gen 2 jou m pa manje. Anba kè m vid, m pa kapab. Menm respire m santi m pa kapab respire. Franchman, malgre tout efò m fè, malgre tout efò m fè nan lavi m, fin lekòl, fè tout sa sosyete a mande m, m pa ka jwenn travay, m pa viv byen. Gen 2 jou la m pa janm manje. Franchman, m bouke. M santi m ta touye tèt mwen paske lavi sa pa gen sans. Franchman. Kòmsi pèsòn moun nan peyi a pa okouran de reyalite sa a? Nèg k ap woule gwo machin, k ap touche lajan, mete kostim tout lasent jounen, yo pa okouran? Gade mizè malerèz la. Antouka gen anpil moun divès kategori k ap soufri nan peyi a. Gen sila yo ki deside ale Sendomeng, malgre imilyasyon, anpil lòt pran kanntè. Se domaj lanmè pa gen bouch, sinon l t ap di Ayisyen otan. Menm atis ayisyen pa prèske planifye okenn aktivite, anpil ladan yo oblije ap chèche bay tèt yo lòt okipasyon, alòske yo te ka viv de mizik, teyat elatriye. Nou mele. Tonton ekskize m wi, gen yon machann pen k ap pase la, ban m kèk segond, m gen 100 goud pou m achte yon sachè pen pou m touye vè nan vant mwen avan m dòmi. Hum, m pa achte pen an paske m wè l gentan monte 150 goud. M a degaje m, sa m jwenn aswè a, m a met nan vant mwen. Ouff! Sa w ap pale la, m oblije rale soupi a. Pi anyen m pa wè pou m di wi. Tonton m konn fè prèske semèn men m pa touche ak lajan. Anpil fwa lè grangou vle touye m tout bon vre, se kèk moun m tcheke. Kidonk, manje m nan yon jounen depann de ki moun m kwaze ak kiyès ki rele m lè m bipe. Se tann m ap tann la pou yon ti monnen tonbe nan men m, omwen menm yon sachè balèn m a achte pou m pwomennen leswa, paske pa gen kouran. Ou imajine m pa parese, m renmen travay, m ka travay, ta menm m renmen demare yon ti komès, men ak kisa? Hum! Pa gen kredi pou ti mas pèp sa. E menm sila ki deja kòmanse yon aktivite. Tonton m p ap ba w manti, menm si peyi a anpil fwa konplekse moun, Lè gen chantye, menm travay mason m konn al fè, leve bokit mòtye pou m ka manje. Anpil fwa m santi m tris paske pwomosyon m nan fakilte syans nan Leta t ap travay sou plan amenajman boulva Harry Truman, men elas. A tonton, ensekirite, kidnaping, grangou, chomaj, hum, okenn moun pa konn kilè Abraram ap di sètase. Okenn moun pa konn kilè chèf isit ap pran konsyans peyi a fin kraze. Fòk gen tèt ansanm pou sòti Ayiti nan twou sa a. Nou se yon wont nan je lemond, pa gen okenn efò ki fèt pou chanje eskanp figi. Men, pitit gason, kote dirijan yo? M konnen gon yon premye minis, a, kòman li rele ankò? Granmoun nan, sa gen 64 an lane, newochirijyen, Ariel, Ariel Henry. Sa misye di nan bagay sa a? Kot misye ye? Epi tonton ou konn sa k pi bèl la, yon timoun k ap grandi la ka panse se konsa vrèman peyi fèt wi. Poutan nèg isit vwayaje, yo wè sa k rele peyi e kòman sa fonksyone. Ban m tou pwofite di w jwaye Nowèl, paske fòk mwen di l kanmenm. Men bon, m va di w bòn ane. Jwaye Nowèl! Mwen la bliye tonton si Ayisyen pèdi gou Nwèl. Menm si se yon moman pataj, men ane sa a, humm, mizik Nwèl pa prèske pase sou radyo, m pa remake machann ab de Nwèl, sapen, m pa wè machann poupe, ti machin pou ti gason yo, m pa wè pi de twal ankò, timoun pa pete dinamit, klorat, kabi, paske bal reyèl pa bay chans sa. M pa menm kwè ap gen reveyon 24 desanm, M pa menm kwè ap gen soup joumou premye janvye, m pa menm kwè chokola ap ka fèt. M pa kwè non plis ane a ap chanje pou Ayiti. Ooh mezanmi genlè sèl Bondye ki ka di yon mo wi. Humm tonton bagay ki rele lopital la se tèt chaje. Espwa ti malere se te sou lopital jeneral men sa pa prèske egziste ankò. E jounen jodi a gen anpil lopital se chak inèdtan ou dwe peye. Nan yon peyi menm manje se gwo bagay pou anpil moun. Men pitit gason m tanpri pridan wi, pa al nan fouye bouch ou nan afè moun, mache sou 13 ou pa vile 14 nan Pòtoprens non. Talè w tande w nan rakonte w nan lajistis tanpri wi pitit gason m. Kesyon jistis la menm, franchman, humm nou pa gen parèy. Ou janm tande lajistis trase egzanp isit? Ou pa wè se egzekitif ki dwe nome jij? Si w vle wa konprann. Nou p ap ret sou sa. Mèsi tonton. M ap pataje l ak yon moun m konnen k ap pase move moman e chak Ayisyen ta dwe kiltive lanmou youn pou lòt. E m sèten Ayiti ap sòti nan sitiyasyon difisil li ye jodi a ki deja dire twòp. M ale, n a repale si strès ak endinyasyon pa pote m ale.